Bonjou, bonswa fanmi an. M espere nou byen nan lanmou, nan lapè e nan lajwa. M toujou ap pwofite di mèsi anpil a sila yo ki deja fè pati de fanmi an. E sila yo ki poko fè pati de fanmi an, ou ka abòne kounya. Kounya menm sou kanal la. E tou klike ti kloch notifikasyon an, ok. Lage yon ti like sou videyo pou nou, lap fè nou byen. Ti kòmantè yo, kite yon ti kòmantè. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou ou. Wi, pou ou. Videyo jodi an, se yon vlog. Ya, m te pwomèt nou ap gen yon vlog, ebyen n ap kòmanse jodi an, n ap gen yon ti vlog. Alò, gen anpil nan nou ki ka pa konnen, e mwen menm avèk Tòz nou lekòl, ok? E yon lekòl de filozofi. Jodi a nou gen yon kou. Jodi a nou di konsa ke nou ka, sa w panse, nou ta mennen yo avè nou lekòl la. Èske w konprann? Wi, n ap mennen yo avè nou lekòl la. Jodi a n ap mennen nou avè nou lekòl la, konn ki bò nou etidye, ki kou n ap pran. Jodi a m gen yon sèl matyè mwen menm, m gen yon inèdtan. M kwè Tòd gen de matyè jodi a. Wi. Misye gen de matyè jodi a, misye gen 2 zèdtan. N ap oblije, n ap fè yon inèdtan ap tann misye ansanm avè m aprè. Paske mwen menm jodi a m gen 8 è 9 è, misye gen 8 è 9 è, 9 è 10 è. Men pa gen pwoblèm, gen kote lekòl la, nan bibliyotèk la, nou ka fè ti tan, èske w konprann? Donk, ann al avè nou paske nou gentan an reta la, nou prale, nou pa pran machin nan la pou nou monte pou n al lekòl la paske nou gentan an reta, Tòd! Lè a rive sou nou! Bon, nou gen Master S k ap fèmen la. A wi, n ap fè. Jan n te di a, lè a fin rive sou nou. N ap fè prese pou n lage la. Yo, m pa pot anyen jodi a non, men. Ou pot kaye bay sa. Wi. Jan nou te konnen an, m te di nou deja, machin Tòd la se yon ti bagay tou piti. Yon ti bwat alimèt. Pa pou ki pran. Alò pou Tòd li pa pwoblèm non, li nòmal, men ou konnen nou menm nou pa twò piti. Ou pa twò piti non, ou yon ti kras pran en. A wi. Yon ti kras pran. Jodi a dòmi twonpe m wi menm. A, mwen dòmi twonpe m. Dòmi twonpe m moun yo, dòmi twonpe m. Sa fè jodi a m deja an reta. Nou deja an reta jodi a. Konprann? Jodi a nou an reta nan kou a. L ap rive wi. L ap rive. Dòmi an te bon nan je Master S. Monchè dòmi twonpe m man. Oh. Donk m prale, m deside fè la wi. Oh, jodi a mèkredi. Èske nou ka montre moun yo? Ou kapab wi. Nou va montre nou ki bò e fera se yon ti mache, m kapab di la wi. M kapab di Ayiti kreyòl. Yon ti mache li ye, men sof ke pa menm jan Ayiti non. Kòmsi gen mache chak jou. Alò gen kote Ayiti pa gen mache chak jou non. Gen kote, gen pwovens, se yon fwa pa semèn, oswa de fwa pa semèn. Ebyen, la tou, m ap just vire la, wi. Se mèkredi ki gen yon ti mache la, m t ap fè yon fason pou m montre w li. Konprann? Ou ka montre la, wi. Men, madan di n ap wè byen. A, mache a desann toujou jodi a. La se mache a. La yo vann tout bagay, ti fwi ou, ti legim ou. Konprann? Sa e si w pa vle achte nan makèt. Paske la yo mwen chè ke makèt la. Wi, yo mwen chè. Èske w konprann? Anpil legim la. Konprann? M ta pa di sa, wi. Santi sa, wi. Bon, moun yo rete branche avè nou. Nou va montre w, nou va montre wout lan. Pou yo kapab fè wout la ansanm avèk nou. Rete branche, n ap wè talè. Vwala, donk nou prèske rive nan zòn lekòl la la kounya la. Nou nan zòn Joundjay. Alò, jan nou jwenn sa la, nan eta nou ye a, nan vil nou ye a, se yon zòn, kòman di, se yon katye ki vrèman chik, pa vre, Tatot? Yon katye nòb, yon katye. Ya, yon bagay top, yon bagay chik. Ou konn Ayiti, se moun ki gen bèl imèb la, gen moun ki gen mouvman nan men yo. Ou gen limyè, wi? Moun ki gen mouvman nan men yo, se yon bèl ti kote, se yon bèl ti katye. Alò, se la lekòl la ye. Bon, jan m santi m ye la, Tòd, m p ap ba w manti. Sa w santi? Aprè lekòl la, fò n ta pase manje yon bagay, wi, paske. Ou santi w pa bon? M santi m ta pran ti. Maten pa bon. M santi m ta pran ti bagay. Sa li a, dòmi twonpe m. Dòmi twonpe m, lè lekòl la gentan rive sou mwen, epi tou mwen menm, m pa vrèman gentan manje. Ou konprann? Epi m panse aprè, kòm m gen tan. Wi? Moto a, wi. Kole dèyè machin nan, wi. Li konnen. Li konnen. Ou konnen menm bagay la ankò. Si l te gen menm bagay la, l t ap pale. Non, li pase la l ouvè, wi. Pase la pla. Premye fwa, wi. Hein? Premye fwa m monte ka sòda, wi. Ah wè? Wi, premye fwa. Ah, li te manke ouvè? Li te manke ouvè. Machin nan fè yon vye bri. Wi, m te fè nan mekanisyen an, wi. Bay fè m gade. A bay fè m gade li pou wè sa li genyen. Machin se bagay, se tankou ti bebe li ye. Ou nan maten lè w leve la, w a machin nan san pwoblèm. Pandan jounen an la l ba w pwoblèm. Sa vle di la. La fò n te gade pou wè. Fò n nan kote pou n mete chaje. Hein, ou pa ka vire agoch non? Non. Ah, ok, ok, ok. Se menm sak mete l la, devan sa la. Kot la? Wi. La kote n ye la? La, non la. Devan machin sa la? Ou kapab wi. Sou bò dwat la. Ou kapab wi, devan ti machin sa la. Ou kapab wi. Vin vire aprè m ap desann pou m ka gade. Ou ka desann la. Dèyè Toyota a wi. Wi. Ay, nou rive lekòl la. Gade ki bò Tòd pral pake machin nan la. Mwen montre nou lekòl la, alò m pa kwè y ap kite nou filme non. Anndan lekòl la ou pa ka filme non, men n ap eseye pou nou wè e sa n te ka montre nou. E se si ke nou p ap ka filme, men gade si nou te ka montre yon ti bagay tou piti anndan lekòl la kanmenm. Lè nou rive nan zòn lekòl la, machin nou an, yon ti machin nou genyen tou piti, men li ede nou anpil frè m. Se avè l nou fè deplasman yo. Ou konprann, lè nou pral nan makèt, lè nou bezwen bagay pou kanal la, an atandan, se ti bagay sa nou itilize. Ok. Nou rive lekòl la la. Nou pral fè fason pou nou wè si nou ka. Gade si nou ka montre nou lekòl la. Men lekòl la. Men lekòl la. Bon moun yo nou rive. Nou rive. Nou gentan an reta. Bon, m ap fèmen la. Wi. Tudo bem? Boa noite. Oi, boa noite, tudo bem? Tudo bem, você? Tudo bem. Só nos movemos se alguma coisa vier de fora para nos mover, se vier alguma coisa de fora que nos movimente. Então, para isso, né, a filosofia nos dá uma chave importante. O que é de fato, então? Nessa de conceito, mas já continuando mais um pouco. Não, só o resultado. Quando eu começar com o professor aqui, Talvez. Esse rapaz que trabalha fora, ele... Automático. Se um fez, o outro faz. É assim, ó. Ele levou um instrumento pra todo mundo. É, aí vocês conhecem. Eu fui. Eu vou fazendo, eu vou dando check-in. Não, muito aconchegante. Muito mesmo. Muito, muito aconchegante. Nossa, muito bom. Ela tem cada, tem TED, tem palestra dela no TED. Aktyèlman la nou nan bibliyotèk la. Ki liv nou ta pran la pou nou ta fè yon ti lekti? Paske jan nou konnen an, jan nou te di nou talè a, e Todd gen 2 zè tan, li gen 2 matyè jodi a, mwen m te gen yon sèl. M apèn fini. M ap pran yon liv pou m kapab fè tan, m ap tann misye. Fò m di nou sa, aprè vlog sa, e m kwè nou gen pou n al fè yon challenge. Ok. M kwè mwen avèk tout pral fè yon challenge aprè vlog lan, lekòl lan. Nou pral lakay la. E n ap tou fèmen vlog lan lakay la. Epi n ap tou fè yon challenge. Kounya la challenge sa pou n ka fè l, fòk nou, m panse m ap tann misye fini. N ap tou pase achte bagay pou n fè challenge la. Paske n ap bezwen kèk bagay achte pou nou ka fè challenge la. Donk sa m ap fè pou m ka ganye du tan. M ap tou rele la, m ap tou rele la pou m tou fè pase kòmand. M ap tou rele m pase kòmand lan. Ay lè misye fini, se pa lè sa m pral nan pase kòmand. M ap just pase pran sa n ap kòmande an pou n ka fè bokou pli rapid la. El fatige wi. M te pwomèt nou vlog la mezanmi, abòne. Ou menm ki ap gade vlog sa ki la jiska prezan nan videyo a, tanpri abòne, abòne sou kanal la. Ok, ap fè nou byen. Ban nou yon like sou videyo a. Kite yon ti kòmantè. N ap toujou, n ap fè plis vlog toujou, ok. E kite kòmantè, pataje videyo a. Sa ap ede nou anpil. Defwa mwen pral dichaj. Kote nimewo a? Sa ta sipoze nimewo a, wi. M eseye rele mwen pou mwen si se sa, si se nimewo sa. O telefone encontra-se ocupado. Por Opa. M pa ka jwenn nimewo a, fò m al chache l sou Instagram. Donk, rete branche, n ap tounen talè. Donk, nou t ale, nou t al tcheke kontak la paske m panse ke m te genyen sou telefòn mwen. E aparaman m pa t genyen, m pa t genyen sou telefòn mwen. La m te oblije ale tcheke kontak la sou Instagram. Bon, kou a fini la, mesye Todd la, misye resi fini. Wi, m fini. M te oblije tann misye 1 èdtan ankò, paske misye te gen 2 matyè, jan m te di an. Donk nou pral soti lekòl la kounya la. Ok. Donk nou prale men, nou pral lakay? Nou prale. Ebyen nan non. Nou pral lakay la. Ale li ye. Ale li ye. Ou pa pran. Tchau, tchau, boa noite. Tchau. Moto sa pa mal non, Joël. Ah, l anfòm wi. Gadon moto, mezanmi. Si montre moun yo moto a. Sa pa mal non, sa n ta sipoze. Bon, nou sot nan kou a la, nou prale. Jan m te di anvan n al lakay nou, nou pral pase achte yon bagay anvan. Pou n ka fè challenge an. Sa e mesye Todd wi. Represent. Represent. Nou ka wè gwo imèb yo avèk nou wi. Ayiti pa gen gwosè imèb sa yo non, a vre? M pa kwè non. M pa kwè non. Men wotè imèb yo. Bon, Ayiti petèt se kòman? Oasis. Ayiti, sa k pi wo se, m kapab di Oasis, m ka di Digicel. Digicel, Digicel. Natcom. Bon, èske m ka mete Sogebank? Sogebank la pa wo. 3 etaj konsa. Natcom. Sa k sou, kòman kote sa rele ankò? Tujou. Tujou Natcom. Natcom li ye? Wi. Natcom avèk Digicel? Wi, Natcom avèk Digicel. Wi, sa yo pa twò, sa pa twò kout. Plis ou mwen, wè. Mezanmi, gade wotè yon bagay. Isit gen imèb ki gen nenpòt 46 etaj, wi. Gen youn ki wo, wi, menn. Haa! Bon, nou prale? Nou prale. Se kip kip, wi, Todd. Kip kip, wi. Se kip kip. Kòman santi m frèt, wi. Ou gentan frèt? M poko frèt, non. Se kip kip. Lè w gen kip kip w ap konprann. Bon, nou rive lakay nou la. E nou ka wè sa la, nou rive. Masè sa fèmen la, pou nou antre. Monchè, nou deja fatige wi menn. Ah wi, nou deja fatige. Sitou pou mwen masè sa ap dòmi, hein. Li pa t vle leve nan kabann. Nou deja fatige menn. Hein? Masè sot filozofe. Ah, monchè, jodi a, kou a te enteresan, wa. Wi, toujou enteresan pou sa. Kou a te enteresan menn. Enben, n ap mete fen nan vlog la la. Nou di w mèsi ou menm ki t ap gade vlog la ansanm avèk nou. E kòm ou konnen, e nou sot di w la, e pral gen plis, plizyè vlog sou kanal la, èske w konprann? Nou pral mache avè w, lè nou pral fè makèt, lè nou pral, nenpòt sa nou pral fè, nou pral fè vlog. Plizyè kote enteresan ke nou ka montre. So nou gen pou nou ale nan zoo an. Wi. Pou nou al gade bèt. Se pa gen bagay sa, pa gen bagay sa Ayiti. Nou pral nan zoo, nou montre bèt. Nou pral nan sirk. Depi nan yon kote ki enteresan, n ap tou fè vlog pou nou ka montre fanatik nou yo, moun ki abòne yo. Èske w konprann? Donk, abòne e klike ti klòch notifikasyon an, ok? Epi kite yon like tou sou videyo a pou nou. Enben, kwa nou fini videyo a, nou lage wi. Nou fini, n ale.